Bonjour, content de vous retrouver ce matin pour cette nouvelle sortie de notre programme de prière et de méditation matinale. Maten an, nou kontan pou nou kapab la ansanm avèk ou. Nou di Bondye mèsi dèske nou te dòmi, nou reveye. Se yon gras, wi, Bondye fè nou. Mèsi a ou menm tou ki toujou la pou medite ansanm avèk nou. An nou pwoche bò kote Papa nou. Papa, nou di w mèsi maten an pou gras ke w fè nou. Mèsi pou pawòl ou. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Merci pour cette vérité, Seigneur. Ke Sentespri ou maten an kapab anseye nou, kapab konvenk nou, korije nou e enstwi nou nan jistis ou, Papa. Afen ke oditè nou yo, oditris nou yo, telespektatè, telespektatris, entènot, frèzesè e ami kapab genyen yon chanjman tout bon vre ki fèt nan lavi yo, yon transfòmasyon ki fèt nan lavi yo, Seyè. Pawòl ou, Papa, genyen pwisans, wi. Mèsi, Seyè. Ta parole est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée à double tranchant. Pawòl ou, Seyè, kapab fè nou yon lòt moun, yon moun de nouvo, yon moun rejenere. Sa k fè sèvitè a di se pou nou sere pawòl la nan kè nou pou nou pa peche kontre li menm. Maten an, Seyè Grandye Toupwisan, jwenn kè nou, Seyè Grandye Toupwisan, bon Papa. E menm kè ki pi di, Seyè Grandye Toupwisan, afen ke, Seyè, pawòl ou kapab dirije nou. Paske pawòl ou genyen pwofi ladan l. Pawòl ou genyen avantaj ladan l. Pawòl ou fè nou konnen Jezikri. Avèk nou, Seyè, ce maten. Nou pa priye yon kalite moun ki bon ni ki diy non, men nou priye w nan non Jezi, Pitit ou ki vi e ki règne au siècle des siècles. Amen. Bienvenue encore une fois, mes chers amis, sur notre programme de prière et de méditation matinale. Maten an, nou genyen yon sijè ki trè enpòtan, l'utilité des Écritures. L'utilité des Écritures. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, nou wè ke apot Pol afime de manière catégorique nan 2 Timothée chapitre 3 verset 16 et 17, toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger et pour instruire dans la justice, afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. Sa, mes chers amis, Paul ap mete anfaz sur l'utilité des Écritures. Paul mete anfaz sur l'importance de la parole de Dieu. Paul mete anfaz sur l'authenticité de la parole de Dieu, l'autorité de la parole de Dieu. Alelouya. Kite m di yon bagay trè klè. Sèl remèd ki genyen pou apostazi, apostazi vle di abandon de l'écriture oubyen abandon de la parole de Dieu. Sèl remèd ki genyen pou apostazi, li rele Labib. Sèl rekou oubyen sèl resous ke nou genyen, li rele Labib. Mes chers amis, la Bible se pa pawòl lèzòm ke l ye. Non, non. Pawòl lèzòm, nou wè, kapab genyen mansonj. Pawòl lèzòm, se pa tout fwa li verite. Men la parole de Dieu, mes chers amis, c'est la vérité. E nou wè pawòl lèzòm tou kòwonp lèzòm. Men la parole de Dieu, li anseye nou, li konvenk nou, li korije nou, li fòme nou, li enstwi nou. Se sa. C'est la différence qui existe, la grande différence qui existe entre la parole des hommes et la parole de Dieu. E, mes chers amis, nou wè tout sa pawòl Bondye li menm li fè nan lavi lèzòm. Labib se sèl liv ki plis li nan mond lan. Labib se sèl liv ki plis vann nan mond lan. An menm tan tou se bib e se liv ke yo pale yo pale mal anpil. Labib wi, yo pale l mal anpil. Men la Bible c'est la parole de Dieu. Bondye toujou mete des hommes de Dieu pou defann pawòl li. Si se pa sa, li pa t ap egziste toujou. Bondye toujou kenbe pawòl li. Li toujou defann pawòl li e li mete moun pou sa. Mes chers amis, nou wè pawòl Bondye genyen pwisans. Li chanje, li transfòme moun, li rejenere moun. Gade kisa salmis lan di nan Som 119, vèsè 9. Som 119, vèsè 9. Gade sa ansanm avèk mwen. Trè rapid, à la gloire de Dieu. E tou ou mèt chèche e Som 119, vèsè 105 osi. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En se dirigeant d'après la parole de Dieu. Alléluia. E nan vèsè 105 lan, ke mwen te di w pou mèt chèche a tou, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Il est essentiel, mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, de reconnaître la valeur et l'importance de la parole de Dieu. M toujou renmen di sa, se Sentespri Bondye ki konnen les profondeurs de Dieu. Et ceci est vrai, hein? Se sèlman Sentespri Bondye ki konnen profondeur de Dieu. Lespri lòm konnen bagay lòm. Kèlkeswa nivo de konesans on nèg ki ta nan pase nan grand inivèsite, menm si w ta li nan gwo liv, men depi se pa pawòl Bondye, li kapab ranpli sèvo a, tèt ou, men l pa ranpli kè w. Pawòl Bondye ranpli tout nou menm. E se sa k fè li pote transfòmasyon nan lavi nou. Alelouya! Se pa sèlman transfòmasyon, men avan tou, li fè nou konnen kiyès Jezikri ye an reyalite. Se pa lèzòm ki otè Labib. Non, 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 non. Se te pouse, pouse. Se te pouse par le Saint-Esprit de Dieu que des hommes ont parlé de Dieu. Gade nan 2 Pierre chapitre 1 verset 21 avèk mwen, 2 Pierre chapitre 1, ou menm ki gen Bib, 2 Pierre chapitre 1 verset 21. Car ce n'est pas par une volonté d'homme qu'une prophétie a jamais été apportée, mais c'est poussé par le Saint-Esprit que des hommes ont parlé de la part de Dieu. Alléluia. Se pa pawòl lèzòm, mes chers amis, men se pawòl Bondye. C'était poussé par le Saint-Esprit que des hommes de Dieu, des hommes de Dieu, en d'autres termes, m ta di se sekretè ke yo ye, wi. Ou konprann? Se Sentespri Bondye ki itilize moun sa yo pou yo te kapab pale nan non Bondye. Trè enpòtan sa. Gade vèsè a byen ansanm avèk mwen. Li di tout ekriti, tout ekriti, tout sa ki soti nan liv la, nan pawòl Bondye, tout sa ki ekri nan liv la, nan Bib la, toute écriture est inspirée de Dieu. Tout sa ki ekri nan liv la, li soti nan souf Bondye, respirasyon Bondye. Le mot inspiré, se respirasyon, souf Bondye. Se Bondye menm ki otè pawòl li. Toute écriture est inspirée de Dieu. Lè apôtre Paul te ekri dezyèm lèt sa a Timote, se vre potko genyen Nouvo Testaman. Ou ka di, bon, potko genyen Revelasyon oubyen Apokalips. Wi, men apôtre Paul fè mansyon la, o kanon espirityèl. Se vre, se te Ansyen Testaman ki te genyen. Men, li fè mansyon a tout Lekriti, a tout sa ki ekri nan liv la, de Jenèz jiska Apokalips. E chak paj nan Bib la, yo dwe etidye. C'est très important, mes chers amis. E gen Sòm premye, ke anpil nan nou nou konnen, Sòm premye. Sòm premye fè nou konnen ke, ann nou li li, Sòm premye. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs. Gade vèsè 2 a, pote atansyon. Mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Vèsè 3 a, gade yon sekrè ki gen nan vèsè 3 a. Li di, il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Alléluia. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile. Et utile. Le mot utile ici, gade, ki gen yon trè grande enpòtans. Le mot utile. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile. Nou ta di endispansab. Ou wè dlo, li endispansab pou nou menm. Ou pa ka rete san w pa bwè dlo. Ou konprann? Depi w swaf, ou bwè dlo. Ou pa ka rete san w pa manje. Depi w grangou, ou manje. E pafwa ou menm manje, lè w manje ou mal manje tou. Ou genyen sa k rele malnitrisyon. Wè, gen an bon kreyòl la yo di kwachyòkò. Wè, si w mal manje, e si w pa manje menm, li p ap bon pou ou. Ou konprann? Nou, c'est de même pour la parole de Dieu. La parole de Dieu est indispensable pou nou menm. Li itil pou nou menm. Se tankou, menm jan avèk premye nesesite yo, pwodui premye nesesite yo, nou bezwen yo nan lavi nou. Si w mal manje la parole de Dieu, ou kapab fè tou malnitrisyon, ou konprann? Fòk ou byen manje. Ki kote ke w ap manje? Ou konprann? E kisa w ap manje? Li trè enpòtan, fòk ou mete aksan sou sa. Fòk ou mete aksan sou sa, ki kote w ap manje e kisa w ap manje. Paske si w mal manje, w ap fè malnitrisyon. Mes chers amis, la parole de Dieu est indispensable. Li endispansab nan lavi nou. La parole de Dieu. La parole de Dieu est indispensable. Sa vle di ke la parole de Dieu se yon nesesite ke l ye pou nou menm. Gade le mot utile ici, toute écriture est inspirée de Dieu et utile, indispensable, profitable. Nan Sòm premye, m te di w gon sekrè. Nan vèsè 2 a, li di, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel, en d'autres termes, la parole, et qui la médite jour et nuit. Epi vèsè 3, men sekrè a, il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point, tout ce qu'il fait lui réussit. La parole de Dieu est profitable. Tout ce qu'il fait lui réussit. Men se kòman? Kan li medite l jour et nuit. Kisa meditasyon vle di? Kite m eksplike w li nan yon fason ke w kapab byen konprann li. Ou menm ki abitye andeyò, lè ou gade yon bèf oubyen yon cheval, yon kabrit, e lè yo ba yo manje, ou wè yo manje byen rapid. Epi, annapre, lè yo mare yo nan jouk la, oubyen nan bwa kote yo mare l la, epi ou wè l fèmen de je l, epi pou l ap rimine, rimine. Sa sa vle di? Fè retounen manje ke l te manje a, l ap retounen l, epi l ap mache l, mache l, mache l. Ou konprann? La parole de Dieu, la méditation, se rimine pou rimine l. Ou konprann? Retounen l. Retounen l nan ou menm ankò. Retounen l nan ou menm. E lè w gade bèf la, se lè l retounen manje a, ou wè l ka vin pwodui lèt. Ou konprann? Bon lèt. Ou konprann? Ou wè bèf la anfòm. Ebyen, nou menm, si nou rimine la parole de Dieu, n ap wè ke nou pwodui. Nou pwodui. W ap wè gen chanjman, w ap wè genyen transfòmasyon ki fèt nan lavi nou. Alelouya. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile, indispensable, profitable. Si w vle fè pwofi, ebyen medite pawòl la jou e nwi. Tout sa ke w ap fè ladan l, w ap reyisi. Se trè enpòtan sa. Pawòl Bondye genyen pwofi, genyen pwofi ladan l. Mes chers amis, yo toujou di se lè yon moun genyen diplòm, fè gwo klas, ou konprann, genyen bèl kay, bèl machin, yo di moun sa reyisi. E pa vre tande. E pa vre. Lè yon moun reyisi, se lè ke w genyen Jezikri nan lavi w. Lè w asèpte Jezikri nan lavi w, lè w sove, se lè sa a ou reyisi nan lavi w. Ou konn tande yo di moun loser, ou konprann? Ou se yon pèdan. Si w pa gen Jezikri, menm si w ta gen mond lan, menm si w ta gen mond lan, ebyen si w pa gen Jezikri, ou se yon pèdan, tande. An dotre tèm, si w pa gen Jezikri, se lè sa w se yon loser. Malgre tout sa w te ka konnen, malgre tout sa ke w te ka posede, se sèlman lè w gen Jezikri, ou se yon ganyan. Se trè enpòtan. Ebyen, moun ki reyisi a, se pa sèlman lè l gen bagay materyèl. E a sèlman lè l gen bagay materyèl li reyisi. Men lè w gen Jezikri nan lavi w, se lè sa ou reyisi tout bon vre nan lavi w. Alelouya! Se trè enpòtan. Toute écriture est inspirée de Dieu. Et utile, indispensable, profitable. Gade yon lòt mo ankò. Salutaire. Être sauvé par Dieu. E nou wè ke pawòl la li menm, lè ke w tande pawòl la, li konvenk ou, ou asèpte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, ou gen yon relasyon ansanm avèk Jezikri, ebyen, li fè w sove, li fè w sove, li fè w gen jwenn sa ke rele sali etènèl la. E trè enpòtan sa, mes chers amis. Ann al yon ti jan pli rapid. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile, indispensable, profitable, salutaire. Ebyen, pou anseye, nimewo 1, pou anseye. Ann fè yon ti kanpe la, pou anseye. C'est le Saint-Esprit qui enseigne la parole de Dieu, paske Sentespri konnen pwofondè de Dieu. Se Sentespri ki anseye pawòl Bondye. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, e pawòl la, pawòl Bondye, si ke ou menm ou genyen enfòmasyon sèlman de li menm, li pa bon pou ou. Li pa bon pou ou. Ou konprann? Se pa sèlman genyen enfòmasyon, ou konn wè gen moun yo envite swa konferansye oubyen predikatè oubyen evanjelis, pastè, lè moun nan preche, oubyen yon trè grand konferans, ou di waw, enfòmasyon misye bay yo, e se bagay ki vrèman biblik, konprann? Se vre, li genyen yon, li ba w yon rapò denfòmasyon. Men si reyèlman ou genyen enfòmasyon sa epi li pa pote yon chanjman, yon transfòmasyon nan lavi w, m pa wè sa li itil ou. N ap pale de l'utilité des Écritures. Sa vle di ke se vre gen moun ki konn anpil vèsè ki pale de Bondye, men ki pa konnen Bondye vrèman. M ka pran plizyè egzanp ansanm avèk ou. Ann pran egzanp sou lapòt Pòl ki ekri 2 Timote a. E Sòl, Saul de Tarse, se te yon nonm ki te konn pèsekite legliz. Li te gen enfòmasyon sou Bondye. Pòl te gen enfòmasyon sou Bondye. Pòl te konnen lalwa. Se te farizyen ke l te ye. Men le jou ke li fè rankont avèk Jezikri sur la route de Damas, li pral konnen Jezikri, li pral vin gen yon relasyon avèk Jezikri. Otrefwa, li te genyen enfòmasyon sou Bondye, men li pral vin fè rankont, li pral vin konnen Jezikri. Ebyen, pawòl la, se pa sèlman gen enfòmasyon non, men se konnen Jezikri tout bon vre nan lavi w. Èske w konnen Jezikri tout bon nan lavi w? Se pa sèlman genyen enfòmasyon non, men se genyen yon relasyon ansanm avèk Jezikri. Ou ta dwe fè yon bagay touswit pandan ke m ap di w sa. An nou kontinye toujou, paske nou poko nan aplikasyon. Gade, toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, epi dezyèmman, pour convaincre. Convaincre, ça c'est la puissance de la parole de Dieu. Se pwisans pawòl la. M ap reflechi, m di ke, lè m ap gade Ayiti, ta sanble levanjil poko janm preche tout bon vre ann Ayiti. M di, ta sanble levanjil poko janm preche tout bon vre ann Ayiti. Pou gade eta peyi a, pou gade jan Ayisyen ap viv, pou gade mantalite Ayisyen, epi ou ta di ke ta sanble levanjil poko janm preche. Paske levanjil se yon pwisans. Se yon pwisans e pwisans sa ki konvenk kè. Sa di Ayisyen poko konvenk. Ayisyen poko konvenki de kiyès Jezikri ye. Se sa k fè mwen menm, ansanm avèk ou, pandan m ap di w sa, nou tout, nou genyen yon responsablite pou n kite Sentespri itilize nou pou pawòl la kapab aji avèk pwisans nan lavi chak grenn Ayisyen, oubyen si w pale lòt lang, nan lavi chak grenn moun, kèlkeswa nasyonalite li. Se avèk pwisans, la puissance de la parole de Dieu. Se trè enpòtan sa. Ou ka wè, menm moun ki kidnapè a, moun ki kidnapè a, Bondye ka chanje moun sa. La parole de Dieu kapab transfòme l. Ou ka wè yon moun ki kidnapè, epi ki vin predikatè pi devan. La parole de Dieu kapab chanje moun. E se sa ke nou dwe fè, preche pawòl la sur l'autorité du Saint-Esprit avec puissance pou l konvenk kè pou kidnapè ki gen zam nan men l la, k ap kidnape moun nan, li kapab chanje, li kapab transfòme. Moun ki t ap fè bagay ki mal kapab vin moun de byen. Nou gen plizyè egzanp, menm moun ki te nan maji, ou wè moun sa chanje, vin ap sèvi Bondye. Ou wè menm moun ki te nan vòlò, moun sa vin moun de byen, yo ka fè l konfyans. Konprann? Ou wè moun ki t ap viv nan yon fason, nan imoralite seksyèl, ou wè moun sa vin moun de byen. Sa, se la puissance de la parole de Dieu. Li konvenk moun. Ann al yon ti jan pli rapid. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, numéro 1. Numéro 2, pour convaincre. Numéro 3, pour corriger. La parole de Dieu redresse nou. Alléluia. La parole de Dieu redresse nou. Li chanje nou, li transfòme nou. Gade. Gade dimansyon sa yo. M di w premyèman, li anseye nou. Dezyèmman, li konvenk nou. Twazyèmman, li korije nou, li redrese nou, li disipline lavi nou. Ou wè, menm si yon moun, ou ta di ke, m konnen pawòl Bondye, m konvenki ke Jezikri se Pitit Bondye, se li ki Sovè nou. Men si l pa pote chanjman nan lavi w, si l pa korije w, li pa transfòme w, m pa wè de premye etap sa yo ke nou mansyone a, li enpòtan nan lavi w vre. Tout bon, tout bon nan lavi w vre. Fòk li korije w, fòk li redrese w, fòk li disipline w. E se pa disiplin lòt liv, lòt konesans non. Ou wè moun kapab fè abstinans. Ou konprann? Bon, ou kapab fè abstinans nan nenpòt bagay. E pa sèlman sa ki gen rapò ansanm avèk sèks. Ou kapab fè abstinans nan nenpòt bagay. Ou kapab disipline tèt ou nan yon fason. Men w ap gon kote ou rive ou tonbe kanmenm si ou menm ou pa konnen pawòl Bondye. Konprann? Se pawòl Bondye, se Sentespri ki nan lavi w ki pral di w fè atansyon la. Paske w konnen lachè fèb, ou pa ka kenbe. Se Sentespri Bondye ki ap dirije w, k ap kondwi w de fason ke pou pa tonbe nan sa. E ou te mèt disipline lavi w jan w te ka disipline l. Ou gen limit ou. Ou gen limit ou. Si w pa konnen pawòl Bondye, ebyen, w ap rive w tonbe kanmenm. Gen moman w ap twouve w ap rive w tonbe kanmenm. Se sèl pawòl Bondye ki kapab kenbe w. Se sèl pawòl Bondye ki kapab fè w konnen egzakteman kisa pou w fè, kisa ke w pa dwe fè. Sa rele sajès. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, la parole de Dieu fè nou genyen lafwa. La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Se pa de lòt bagay non, de la parole de Dieu. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger. La parole de Dieu redrese nou, li disipline lavi nou. Ann gade katriyèmman, m di w 1 pou anseye, 2 pou konvenk, 3 pou korije, 4 pou enstwi dan la jistis. Sa se trè enpòtan sa. E pou enstwi dan la jistis. E kite m pran l nan yon fason ansanm avèk ou pou kapab mye konprann. La parole de Dieu mete w sur le droit chemin. Li fòme w. La parole de Dieu fòme w. E ou wè si w prale, pa egzanp, e Miami. E ke ou pran, ou sou, ou pral pran I-95. Gen yon di, yon pano ki fè w konnen ke si w fè sid, ou pral Miami. Sa depan de ki kote w ye. N ap pale pou moun ki nan Florida, pa egzanp, Orlando. Si ou w ap pran direksyon sid, south, ou pral Miami. Si w pran direksyon nòt, ou ka ale New York, Michigan, Washington, etc. Men pano a endike w ki kote pou pran. Kounye a, si w pran nòt, w ap pèdi, w ap pèdi, w ap pèdi. Paske gen yon enstriksyon, gen yon enstriksyon ki bay. Enstriksyon sa di w, men si w fè tèl kote, men kote w prale. Si w fè lòt kote a, men lòt kote w prale. Si w chwazi fè lòt kote a, olye de kote ke w te dwe ale a, w ap pèdi, w ap pèdi. Li enpòtan pou nou swiv pano espirityèl. Pano espirityèl ki di w, men chemen an, men dwa chemen an. La parole de Dieu mete nou sur le droit chemin. Li enstwi nou, li fòme nou. Epi vèsè 17 la, afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. Lè a fè nou defo, mes chers amis, se trè enpòtan pou n wè kòman pawòl Bondye a li menm li chanje moun. Kòman pawòl Bondye a li transfòme moun. Kòman pawòl Bondye a genyen pwisans, lotantisite, lotorite de la parole de Dieu. Pawòl Bondye a, gen moun ki toujou di pawòl de Dieu se sèlman, la Bib se sèlman referans. Se vre gen moun ki ka di, ah gen lòt referans, men se la meilleure référence. La Bible, c'est l'utilité des Écritures. Li kapab, lè w mete l an aplikasyon, ou pratike pawòl Bondye nan lavi w, li kapab fè w ou menm ou se yon moun ki reyisi. Li kapab fè w gen yon trè bòn relasyon ansanm avèk Jezikri. Konnen kiyès Jezikri ye egzakteman. La parole de Dieu, c'est la meilleure référence pou kapab pwodui la meilleure référence pou ou menm ou kapab mennen yon vi ki kòrèk. Se meyè referans pou plan Bondye nan lavi nou. Se meyè referans pou brize les ruses du diable. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, l'utilité de la parole de Dieu. Se pou nou fè usage de la parole de Dieu. Si sèlman ou konnen pawòl la, men ou pa mete l an aplikasyon, ou pa obeyi a li, ou pa pratike l nan lavi w, sa vle di ke li pa itil ou anyen. Li trè enpòtan pou nou aplike pawòl la, e se Sentespri ki kapab fè sa. E w ap gade, ou wè lavi w chanje. Pran tan, medite pawòl la. Se vre, ou ka renmen al nan kwazad. Se vre, ou ka renmen al nan konsè. Se vre, ou ka renmen al nan revèy. Men quand il s'agit de étude biblique, nou wè ou pa genyen enterè pou sa. Mes chers amis, frères et sœurs, se pou nou etidye pawòl la. pou nou sere l nan kè nou, pou nou pa peche kontre li menm. Se trè enpòtan. Apati de kounye a, se pou konnen pawòl Bondye a, li itil nan lavi w. Li itil, li avantaje, li pwofitab, li endispansab pou ou menm. Pou kapab aprann li, kite Sentespri konvenk kè w pou kapab korije, pou kapab transfòme, pou kapab chanje, e se li menm k ap mete w nan dwa chemen an. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. La parole de Dieu est vivante et efficace, mes chers amis. Prions le Seigneur. Papa, nou di w mèsi ankò yon fwa pou pawòl ou. Pawòl ou se verite, Seigneur. Merci pour cette leçon. Mèsi, gran Dye Toupwisan, pou Sentespri ou ki anseye nou pawòl la. E se pa Sentespri ou menm, Seyè gran Dye Toupwisan, nou kapab rive konvenki ke Jezikri, li se pawòl la, Seyè. Ke Sentespri ou, gran Dye Toupwisan, kapab konvenk, Seyè gran Dye Toupwisan, moun, gran Dye Toupwisan, maten an, atravè pawòl ou, Seyè. Ke chak moun ki tande pawòl sa maten an, Seyè, ta dwe fè yon bagay touswit, ta dwe pran yon desizyon touswit, Seyè gran Dye Toupwisan, aprè ke yo fin tande pawòl sa, gran Dye Toupwisan. Pou yo konnen pawòl la genyen pwisans, Seyè. Pè, gran Dye Toupwisan. Fè ke, gran Dye Toupwisan, chak moun ki tande pawòl sa, gran Dye, kapab pran konsyans maten an, Seyè, pou yo kite pawòl la chanje yo, transfòme yo, pou yo detounen de tout sa ke yo t ap fè ki mal, Seyè, gran Dye Toupwisan, pou yo konnen, men kisa pawòl Bondye di, men kisa pawòl Bondye di pou nou fè, men kisa ke l di tou pou nou pa fè, Seyè. Pou nou swiv enstriksyon ke w ban nou yo, Seyè. Pou nou swiv disiplin, prensip, pou nou obeyi a pawòl ou, pou nou medite l lannuit tankou lajounen nan lavi nou, gran Dye Toupwisan, bon Papa. Men nou devan w, Seyè, gran Dye Toupwisan. Fè ke pawòl la, gran Dye Toupwisan, kapab fè nou konnen kiyès an reyalite Jezikri ye. Fè nou genyen yon trè bòn relasyon ansanm avèk li, Seyè, pou nou kapab aji avèk pwisans, Seyè, gran Dye Toupwisan. Car Jezikri te di disip yo nan Lik 10, vèsè 19, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Pè, gran Dye Toupwisan, ke Sentespri kapab itilize nou avèk pwisans, gran Dye Toupwisan, bon Papa. Ede nou, Seyè, bon Papa. Nou pa priye yon kalite moun ki bon ni ki diy, men nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Mes chers amis, frères et sœurs dans le Seigneur, se te yon heureux plezi pou nou te pataje la parole de Dieu ansanm avèk ou. Nou di w mèsi, pa bliye pataje videyo sa yo sou kontak ou oubyen sou rezo sosyo yo e abone sur notre chaîne de YouTube. Abone, ou menm ki poko fè sa, pran ti tan pou abone sou chèn YouTube la. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye kapab fè w aplike pawòl la nan lavi w e ke w kapab pase yon trè bòn joune sou la pwoteksyon divin. Bye bye.